Pa tann lè yon moun ale pou nou ba l lanmou ak respè. Just montre moun nan l enpòtan pandan l la. Nenpòt moun li ka ye. But Hype, m konnen w fighter w ye, w ap batay. N ap batay avè w tou. Menm lè m lwen, but n ap batay. Menm lè m lwen, but ou la. Ou la, ou la. Pase tout sa m ye jodi a, ou patisipe ladann a 80 pousan. Ou patisipe ladann a 80 pousan, but I know man, m konnen se yon batay, yon konbatan w ye, w ap batay man. Pa tire rèv la, batay. Batay. And m panse tout nèg Barikad sipoze pale a Fred chak jou pou ba l fòs, ba l kouraj because misye enpòtan anpil, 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 anpil. Mwen m fatige, si m fatige, m bouke, m fatige, m rive yon kote la monchè, m krake. Men, kanpe, kiyès k ap ede? Kiyès k ap fè pou ou? Pase lèzòm pap fè w kado. And Ayisyen tou, nou bezwen pran desten nou an men, nou bezwen reveye. La m Ayiti toujou, la m Ayiti. Men lè m kite Sendomeng m vin pase nan bò Ayiti a m wè pa gen lavi. Pa gen lavi but nou ka fè, e nou k pou fè lavi retounen Ayiti. E pa moun k ap vin fè l pou nou. E pa moun k ap vin fè l pou nou because nèg yo, yo antre lè yo vle, yo fè sa yo vle, yo pran moun yo vle. Si nèg yo te bezwen nou gen lapè Ayiti, yo t ap fè l. But nèg yo ap divize pou renye, e konsa l ye. Met divizyon an nan mitan nou pou yo ka menm yo, pou yo fè sa y ap fè a. Konprann? So, nou menm, nou gen pou nou aprann konprann. M pa di nou konprann non, pou nou aprann konprann. Because, menm lè w sòt, ou pa al lekòl, ou pa gen lespri, gen bagay k ap fèt devan je w, w ap konprann li, si w vle aprann. Konprann? Men, nou gen pou nou batay. Nou gen anpil bagay pou nou fè, nou gen anpil, anpil pakou, anpil wout pou nou fè. Make sure nou granmoun, nou grandi. Mwen, m aprann grandi, menm lè m pa gran, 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 men m aprann grandi. Nou bezwen grandi. Nou bezwen grandi. Sa ki enpòtan tou, se pa aprann rayi moun. Ou gen dwa pa renmen yon moun, men ou ba l respè l pou sa l konn fè. Si nou pa ka rive nan nivo sa, Ayiti p ap chanje. Ou ka pa renmen yon moun, men bay moun nan respè pou sa l konn fè. Epi aprann tou pou n pa jete diskredi sou moun san n pa konn moun nan. Anpil moun pa konn yon lòt, but ou di, ah entèl l ap mennen la, e pa si l vòlè, e pa si l fè masisi, e pa si l kidnaping, nan kidnaping. Men nou pa konnen moun nan vre. Mwen menm tou m te konn pran nan efori sa yo. Lontan lè m pa t ko rele Fantom, m ap gad moun, m di, ah pou misye mache la, misye asireman e konyen l konyen, asireman e vòlè l vòlè. Men lè m vin nan plas la, m reyalize ke mwen menm m te konn fè erè sa yo. E sa fè anpil bagay moun di de mwen pa deranje m. Ou konprann? Yo pa deranje m. But ou di, men ou pa konnen m vre. And m panse si m te bezwen fè yon bagay lèd nan lavi m, e pa la, m pa t ap bouke pou m chita la, pou m pral pran a 41 an pou m ap ranni nan mikwo, pran avyon al bay moun plezi epi lè m tounen e pwoblèm pa m li ye. M pa t ap fè l. M t ap fè menm jan tout lòt moun fè. M t ap pran wout ki pi fasil yo. But wout fasil la, li fasil pou w rive vre. Men, ki moun, ki mak w ap gen sou do w k ap rete nan je tout moun? Gen anpil moun ki pale de mwen nou pa konnen m. Nou pa konnen m. But nou pale. Pale nou pale a, m panse gen anpil nan nou tou k ap pale de Fantom, e paske nou ta renmen nan plas Fantom nan. Nou pale de nenpòt lòt moun nou ta renmen nan plas moun nan. Men kisa w fè pou w nan plas sa? Anyen. Just chita la, anmède moun, anmède moun. Mwen menm yè, menm stroke nèg yo manke fè m fè a bagay frèt sa. Ou wè menm te gen pou m pati, bon, ou wè m oblije rete la pou jis vandredi. M rete la pou jis vandredi because bagay frèd sa, lè m tande nouvèl sa, l manke tiye m. Pandan nèg la pa gen anyen, nou pa konnen, nou just fè sa nou fè yo. Li pa fè sans. Pa bliye moun nan gen fanmi l tou. Fred gen madanm li, pitit li Ayiti. Lè nouvèl sa ki pa bò kote l pandan Fred Sendomeng, lè nou lage bagay la konsa epi l rive sou fanmi moun nan, nou pa konn kisa n ka koz nan fanmi moun nan. Pandan nèg la pa gen anyen. Why n ap fè sa? Poukisa nou fè l? Aprann viv lavi nou pou n pa pran malè yon moun pou n fè bonè nou. Paske m wè entènèt la vin fè nou tout fou, menm mwen menm, nou tout vin fou. Nou pa konn jan pou n itilize entènèt. Paske gen bagay yo rele streaming, n ap fè kòb avè l, wi. Men pa pran tout bagay pou nou jwèt, pou n fè nenpòt sa nou vle. Pa pran tout bagay pou jwèt pou n fè sa nou vle. Pa pran repitasyon yon moun, non yon moun pou n fè bonè pa nou. Wi, nou tout dwe, nou pa t fèt pou n viv mal. Bondye pa t kreye lèzòm pou nou viv mal nan mizè. Men nou pa rann nou kont tou se nou menm ki met tèt nou nan pwòp mizè nou ye yo. Paske nou anmèdan. Kòmanse sou mwen fini sou yon lòt. Nou anmèdan, nou anmèdan, nou al chèche kote nou pa t dwe chèche. Nou anmède kò nou. M vle nou grandi. Mwen m ap eseye grandi wi. M ap eseye grandi. Make sure nou grandi. Make sure nou grandi. Make sure n aprann respekte valè nou. Make sure n aprann respekte moun. Paske depi nou pa respekte moun, nou pa pa anyen, nou pa moun tou. Respekte moun se pi gwo bagay genyen. M vagabon, m gon mizik mwen pou m di nou al tande l ki rele Vagabon a prensip. Djòl mwen sal jan nou di a wi. Tout non nou ban mwen m dakò l wi. Men nou konn kisa k fè sa? M nan mond nou an. Paske manman m pa t voye m lekòl pou m fè sa m ap fè la. But Bondye chwazi se sa pou m fè. M fè l. E m panse Bondye kontan paske m fè l byen. M fè l byen. Bay, aprann bay moun respè. Ou ka pa renmen yon moun men travay moun nan fè a, respekte l paske ou menm tout sa ou pa ka fè, ou pa konn fè, yon moun konn fè l, ba l respè. M ap travay di moun ap met baraj monchè. W ap travay wi pou reyalize lavi w nan ladwati wi pou w mete ale dwat wi, y ap bare w. But kisa w panse m pral fè pou lèzòm la si m pa travay? M pral chita tann moun vin ban m 10 goud, vin ban m 15 goud, vin ban m 20 goud? Non. Yo p ap ba ou l. Lèzòm ap ba w yon fwa, de fwa, twazyèm fwa y ap joure w. Twazyèm fwa y ap di w bon ou anmède m twòp. E menm jan moun w ap bay la, ou bay li yon fwa, de fwa, twa fwa, katriyèm fwa ou pa ba li, l ap pral joure w tou paske l ap di w pa t janm fè anyen pou li. Nou gen pwoblèm. Nou gen anpil pwoblèm. Nou gen anpil pwoblèm wi, kwè m. Nou bezwen konn kiyès nou ye. Nou bezwen konn kiyès nou ye. Mwen menm m ap chèche konn kiyès mwen ye. Pandan m konn kiyès m ye, m ap chèche konn kiyès m ye toujou. Nou bezwen konn kiyès nou ye avan. Nou konn, lè n fin konn kiyès nou ye, nou pral aprann konn kiyès lòt moun ye. Wi lèzòm fòkè, sa w di a e sa wi Charles. Lèzòm fòkè but lè w vin pi fòkè pase yo, yo pap konprann ou. Pandan ou pa ta dwe rayi pwochen w. Ou pa ta dwe rayi yon moun ki gen menm soufrans. Kisa nou genyen kankou? Kisa nou genyen? Nou mèt te milyonè, milyadè, nou gen yon sèl bagay an komen wi. Souf nou. Paske jou l pa la ankò, y ap fouye menm twou, e nan menm twou y ap fouye malere a, men te a e ladann y ap fouye gran nèg la tou. Nou bezwen vin gran. Men pou n gran, fòk nou aprann konn kiyès nou ye, fòk nou aprann renmen moun, respekte moun. Tankou yè m rive èpòt la, m fè yon diskisyon yon pèsonaj. Pandan m nan liy nan, m pral pou tcheke, gen yon dominikèn, gen lòt nasyon nan liy nan, m se yon ayisyen li ye, a yon ayisyèn li chwazi fè frekan, m fache. M joure misye, m di misye, yo, poukisa lòt moun yo lè w pa fè frekan avè yo, se avèk ayisyèn? Ayisyen, moun ki sanble avèw lè w fè frekan. Aprè l vin konprann bagay sa tèlman fuck man. Nou bezwen grandi wi. Nou bezwen yon pakèt bagay. Nou bezwen grandi. Nou bezwen renmen moun ki sanble avè nou yo. E si nou pa renmen moun ki sanble avè nou yo, fè nou rive nan eta sa a. Nou tiye prezidan nou, konprenan ke Ayiti ta pral vin pi bon. Ayiti vin 18 mwa 1000 fwa pi grav. Kisa nou deside fè pou sa? Anyen. Nou chita n ap gade. Dirije nou an li menm l ap pote soutyen avèk lòt peyi ki gen pwoblèm pa yo. Pandan kaka a nan bouch li. L ap eseye siye kaka k nan mouda lòt moun yo. Enpi nou menm nou just chita n ap gade. Nèg la vin pran, yo pran nou tankou yon dal maryonèt, tankou yon dal joujou. Nou panse e lavi nou sa a jan l ye a? Se pa lavi nou. Se pa lavi nou. Mwen, m gen kòb pou m manje. Wè chak lè m pale avè nou, m di nou sa, m gen kòb pou m manje diri. Men e nou menm? Kisa n ap fè a vi nou? Kisa n ap fè a vi nou? M pa wè sa n ap fè a vi nou. Men pa kont, lè nou p ap fè anyen a vi nou, moun k ap goumen pou l reyisi lavi l la, nou vle detwi l, nou vle touye l. Paske li menm li pa fè wout pa nou an. Pa pran desten nan men. Pa granmoun, pa grandi, pa aprann konprann. Pa aprann konprann. N ap wè. Epi n ap sonje yon lè, te gen yon ti vagabon bò simityè a ki grandi, ki batay pou lavi l, ki te konn pale nou. Yon ti vagabon ki sot nan pousyè anba a, te konn pale nou, nou pa konprann. M pale nou nan mizik, nou pa konprann. M pale avè nou live, nou pa konprann. Anvan anyen nou di, oh, kleren sot bwè, li sou. Non man. Se youn nan bagay m bay tèt m met nan lavi m ki deranje m because se li yo vann mwen, men m pa t dwe pran nan ling sa a. M pa t dwe pran nan kou sa a. Y ap pale w jenès dejwe. Kisa yo vann ou? Sigarèt kleren. Paske tout tan w pa mache nan liy pa yo a, y ap fè w kouri kite kote w ye a pou yo. Bay baryè lib. Se baryè lib nou vle bay? Bay. Bay baryè lib. Y ap fè nou kouri kite kote nou, kote nou, nou se mèt la wi. Lakay nou. Pou yo menm yo vin pran kay la epi yo di a, m te rich deja, m fè tout, wè m fè tout kaka yo ale. Wi! Ayiti rive nan enpas, moun ki ret ladann yo se moun ki pa kapab yo. Paske m kwè si tout moun te kapab yo t ap kite Ayiti, yo t ap kite tè a vid wi. Men pran san w al gade, al gad devan w pou w wè w ap konprann w ap di shit. Lè m kouri, bon, y ap fè m kouri yo menm yo rete. Y ap fè w kouri yo menm yo rete. E paske la li gen yon richès, li gen yon fòtin. Men yo pa vle w jwenn li. E yo k pou genyen l. E yo k pou genyen l. Make sure nou konprann. Make sure nou aprann. E make sure nou grandi. Mwen m mande Bondye plis sajès. Pandan m pa ka genyen l vre. Nou konn sa fè m pa ka saj? Nou menm ankò fè m pa ka saj. Pase m reyalize menm lè w ap pale moun nan pou byen l, e tankou se dyab, dyab ou ye pou li. Ayisyen pa renmen lè w ba yo verite. Ayisyen pa renmen lè w pale avè yo pou yo konprann. Fòk w ap ba yo manti. Because pi gran yo k devan an ka ki gen kòb yo k ap jere yo. Yo fè nou, yo grandi nou nan manti. Yo fè w konprann sa a, si l ble yo di w sa e woz. Nèg la deside l bay rad, li bay rad non l vle. Li bay koulè l vle, pase penso l nan men l. Men ou menm, èske ou dwe pran tout sa moun yo di w? Ou pa dwe pran tout sa moun. E pa tout sa yo di w pou kwè. Dòk Fila te di sa nan yon bagay. Fòk ou aprann verifye. Ou wè depi ou pa ka verifye anyen, w ap toujou rete nan medyokrite a, w ap toujou ranse dèyè popo sou moun ou pa menm konnen menm. Ou pa konnen w ap wè ti fòs. Nou konn ki pwoblèm nou genyen? Nou pa janm atann yon nèg ki sot nan geto a ka reyisi lavi l san l pa fè anyen kwong. Lè l fè l, nou ba l tout non. Se sa yo montre nou pou n aprann ke depi w sot nan geto se zam pou w kenbe, se dis pou sesi, se dat pou sesi. M te di yon bagay m wè moun te fache. Se kounya m t ap fè karyè rap, m t ap kòmanse, m t ap, m t ap, m pa t ap kontinye rap. M pa t ap kontinye rap non. M t ap fè menm jan tout nèg kenbe zam, m fè menm bagay. Ou pa konprann non. Paske pa, nèg yo vin montre w pa gen anyen w fè Ayiti ki ka ede w la kounye a. Ke w, si w pòv ou mouri pòv. Si w te gen ti mwayen pou w viv, w ap fin manje lè w mouri nan povrete. Sa k genyen ap toujou gen plis pase w. Men èske lavi nou dwe konsa? Non. Lavi nou pa dwe konsa. Aprann bay vwazinaj ki bò, ki rete, vwazen ki rete nan tou pre w la, respè avan. Ou rete Lasalin, moun ki Lasalin avè w la, respekte l, renmen l. Pa al chèche ran. Pa chèche ran. Sèl ran pou chèche nèg anlè a. Paske se li k bay, se li k pran, se li k konn tout bagay. Jou ou pa ka konsa, ou pa moun, ou pa moun. Nèg anlè a, se sèl ran pou chèche. Aprann renmen moun ki bò kote w yo. Pa rayi moun nan paske l ka fè yon chèz. Pa rayi moun nan paske l ka fè yon diri koule a pwa ou menm ou pa ka fè l. Make sure ou fè entèlijans ou travay pou w konn sa w konn fè. Bondye kreye nou chak yon bagay anndan nou wi but nou pa al aprann konn sa n gen anndan nou. Mwen menm pou mwen e de baskètbòl, foutbòl e bagay sa yo ki t ap ban mwen pè penti, fè radòt wi, tatou. Se sa m panse ki t ap ban mwen. Bondye pou mwen, pye m vin deranje nan bay baskèt. M pa fè baskèt, m kontinye. Pandan tout lè m ap jwe baskèt, m te konn ap fè rap, but m pa t bay rap enpòtans. Kisa k ban mwen jodi a? Rap. Mizik. Make sure w konn ki talan w genyen tande papa. Pa chita jete diskredi sou do moun. Pa chita pran non moun pou nou avili moun nan. Anvan yon moun, lè w wè yon moun fè yon bagay, fò w chita pou reflechi, poukisa misye fè tèl bagay pou w al eseye konnen poukisa l fè tèl bagay. Wi Fantom maledve wi. Men pou maledve a, fòk ou sou moun pou w vin ranse avè m pou w wè m maledve. Ou ka di Fantom chich wi. Men pou m chich la, e pa sou son mandyan. Aprann konn kiyès nou ye avan. Paske lè n fin konn kiyès nou ye, n ap konn kiyès lòt moun ye. Paske menm san k ap koule nan venn ou an, e li k ap koule nan venn yon lòt moun. Tout moun ka pa pran menm, pa pran bagay yo pou menm jan. M ka di, m ka, m ka, m ka rale, m ka di gèt manman yon moun, moun nan fache. M ka di gèt manman yon moun ankò, li pa fache, li kontan li menm. Sa vle di nou chak gen, nou gen diferan opinyon. Men nou bezwen, nou konn kisa nou bezwen konnen? Nou bezwen konnen deviz nou. Pran, pran sans sa l vle di a epi konprann li. Linyon fè lafòs. Ou wè si nou tout met tèt nou ansanm pou n chanje lakay nou, n ap chanje l. Sendomeng k ap chanje la, ou panse se prezidan an k ap chanje l sèlman? Non, monchè. Y ap fè peyi. Abinader monte la l di 6 zè pou moun pa nan lari, m garanti w menm ayisyen an ki lè l Ayiti yo di l 6 zè l pa nan lari. Depi l 5 è edmi. 6 è mwen kal gentan anndan paske li respekte peyi moun. E lakay nou poukisa nou pa respekte l? Nou pa respekte anyen lakay nou men lè n lakay lòt moun nou respekte tout bagay. Viv Divalye. M pa pale pou Divalye Jean Claude non, François Divalye. L ap ba w manje, l ap ba w lekòl, l ap ba w lopital, l ap ba w tout bagay. Men, li di w pa fè sa w pa ou fè l, ou pral pran prizon, w ap pran baton monchè. W ap pran baton. M reyalize ke Ayisyen menm renmen baton pou l mache. Kòmanse sou mwen, fini sou yon lòt. Men nou pa, nou pa wobo. Li pa ka tout tan pou moun e baton y ap ba nou pou n chanje. Lontan lè w manyen manman w met yon kòb lè w manyen 50 kòb ladann, yo konn boule do men w pou w pa manyen l. Yo lage bagay cho, manman w lage bagay cho pou w pa manyen l. Swa l mete w nan solèy la dèyè graj, dèyè chèz, de wòch nan men w li ba w pinisyon. Lè sa w vin konprann ke sa li pa bon wout la pou w pa fè l. Nou fini. Nou fini. Nou fini. Nou fini. Pandan nou fini, nou bon nou still gen yon ti chans toujou. Men si nou pa pran chans sa depi kounya, l ap twò ta pou nou. L ap twò ta pou nou. Make sure nou konprann. Make sure nou aprann. Epi make sure nou grandi. Si nou pa grandi, si nou pa deside grandi depi kounya, l ap twò ta pou nou. Mwen menm, m rele Fantom. Ke Daniel kreye, Fantom renmen Daniel anpil, Daniel renmen Fantom anpil. Sonje non sa. Fantom. Epi n ap konprann, lè m konnen lè m pa la nou pral di, chat misye te konn pale lò. Sa n ap viv la, m chante yo depi avan wi. Al tande Lèzòm Fòkè, al tande yon pakèt ansyen, al tande pil ansyen mizik m gen yo pou n konprann. Koze mande chèz. Al tande tout mizik sa yo. M chante yo avan. M chante yo avan. Men nou vin ap wè yo kounye a. Nou vin ap wè yo kounye a e n ap konprann yo pi devan tou. Lè m pral la, lè m pa la n ap di, misye te konn chante, te konn pale vre mesye. Poukisa nou panse anpil nan nou pa renmen m? M twò reyèl pou nou. M twò vrè pou nou. Because m pa pral di nou atè a plen labou, m pral di nou e sik. M pa pral wè tout kaka atè a pou m di nou e manba. M ap di nou egzakteman jan l ye a. M ap di nou egzakteman jan l ye a. Nou kontan, nou kontan. Nou pa kontan, nou pa kontan because reyèl rete reyèl. Reyèl ret reyèl. Se te yon plezi pou m te fè ti live sa avè nou men m just rele Fantom. Epi Bahamas, vandredi, samdi, Bwa Kale. Hay! M ap tann ou fè vit. Fè rapid, retabli w epi ann balanse. Ok, respè pou nou tout. M renmen nou tout. Menm lè, menm sa k pa renmen m yo, m renmen nou. Because lè nou pa renmen m, nou fè m fè plis efò a lavi m. Pandan nou pran pòz nou pa renmen m, but nou renmen m. Paske si nou pa t renmen m, menm anba, nou pa t ap swiv mwen. Nou pa t ap kòmante, di m nenpòt pawòl anba live, anba lè m ap fè live mwen, anba pòs mwen. Paske nou renmen m. N ap pran pòz nou. Piti Dabòs, ou la a? Respè frè m. N ap pran pòz nou pa renmen Fantom. Men nou renmen l. Atwòs, Piti Dabòs, Izolan, tout nèg k ap fè rap, kenbe l di, batay. E tout sa k dewoute yo k vire nan chante konpa yo tou, sa e ling pa nou. Chak moun gen ling pa yo. Respè pou nou. But mwen menm, m ap mouri rapè. M ap mouri bad boy. M ap mouri nèg a tanperaman, jan w wè m la. Se te yon plezi pou m te pale avè nou jodi a. Respè pou nou. Mwen felisite w paske w rive nan fen video a, konn chanèl la trè spesyal pou ou, pa bliye bay opinyon w nan espas kòmantè a, di kisa w panse, pataje video sa ak fanmi w zanmi w nan tout gwoup pou plis moun kapab wè li, babay tout moun m ale nap kwaze touswit pou yon pi bèl video sou menm chanèl la.